Bon, m ap salye tout moun ki pral tande vòys sa. Tout peyi a nèt. Tout moun aletranje. Bon, m fè vòys sa pou m prezante eskiz mwen devan pèp twazyèm nan. Wi, pou m prezante eskiz mwen devan pèp twazyèm nan. Paske sa Kris la fè nou an, e pa bon. Paske gen moun ki pa konn reyalite a. Moun 2B, moun 2A, moun 4, 6 sous 23, mande n anpil eskiz. Pou si nou gen yon kay nou k boule, paske n konnen e gè l ye. Kris la, misye gen yon anbisyon. Anbisyon misye kòmsi rèv misye pou l dirije tout twazyèm nan. Pou l dirije tout twazyèm nan. Imajine w byen, pou Ti Lapli moute lakay li e lan 1 an pou l pase. Kris vini l plase nèg li lan 1 an. Kounye a, chak lè pou moun ga vin moute, e devan manch long Tibwa pou yo pase. Wè, e devan djòl manch long nèg Tibwa pou yo pase. Kounye a la, apèl konferans fèt, G9. Depi kòmansman lapè a, Ti Lapli ap mande misye 1 an. Ti Lapli di nèg Kris yo pa bon lan 1 an. Li pa janm okipe Ti Lapli. Kounye a dènyeman la yo, misye atè atè ap fè moun anba souflèt. Yo fin kase tèt moun nan, yo di al jwenn Ti Lapli. Apèl konferans fèt, tout nèg G9, sou liy nan, Babe sou liy nan, Iska, Ezekyèl, Mikanò, Sonsonn, tout nèg sou liy nan nèt. Nèg yo ap mande pou Kris la, kòmsi pou Kris la poze pou l bay 1 an pou gè a pa leve. G9 rele Kris la. Èske mesye, èske lan tèt nou moun k ap tande vòys yo? Ou panse kòmsi Kris la ta pral tande G9? Li pa tande G9. Sa vle di, kòb patnè CAS la ap ba li a, avèk depite a, depite Prentan, avèk Toto, a minis enteryè a, gon zak konsa, gon zak m pa konn non l. Depi sou fòm non misye, ou gentan wè l pa bon moun. Depi sou fòm non misye, ay nou moun pa konn gen vye non sa yo. Wè, sèl sa m ap di yo, fò y ateri tou. Wè, depi yo pa ateri tou, depi yo pa vin ede Kris la goumen, mwen m ap ba yo, m ap vin kote yo. M ap vin kote yo. Kris la, l ap touye moun pou Toto anlè laboul. L ap touye moun pou Toto anlè laboul. Toto ap ba l kòb pou l touye moun pou Toto ka pran tè. Toto pran prèske tout tè anlè yo nèt. E fè Kris la vide moun atè pou li. Wè, w ap wè m gen nèg anlè a, pandan kòmsi y ale pou y al vòlè tè. De twa lan nèg mwen yo. Wè, pandan, wè, y ale pou y al vòlè tè anlè a, laboul. Kounye a la, nèg yo, o. Nèg yo, se segond yo ye, gravin yo ye, ou pral vòlè tè moun lakay yo. Nèg yo met pye yo sou sòl. Pou Toto pa fè Kris la vide moun lakay nèg yo atè, pou l pran tè a. Ebyen, e sa k mennen gè laboul la tou. Wè, w ap wè lan gè laboul la, w ap wè nèg yo. Nèg nou yo pran yon machin polis, yo pran yon lans gaz. Yon lans gaz, m pa konnen. Wè, ansanm avèk pil gaz. Ou wè sa pa pale? E pa, genlè pa t vrè machin polis. Men machin nan anlè a la. M ap lage videyo a. Wè, men machin nan laboul la. Ok, sa vle di, e pou tout sa, Kris la leve gè sa. Li pa tande G9 la. Li kite kòb la mennen l devan. Wè, li kite kòb la mennen l devan. Ou menm patnè CAS la, gad valè ti granmoun k ap soufri. Gad valè kokobe k gen lan twazyèm nan. Ou pa vin ede yo. Epi kounya la, pandan yo bay, wè, CAS, e pou G9 yo te bay li. Pandan yo bay CAS pou G9. Wè, m pa G9. Yo bay CAS pou G9. Ou wè misye, kòmsi e lan bò Kris la li ye. W ap wè kounya CAS se pou Kris la, ye. Wi, CAS se pou Kris la li ye. M ta swete, paske e pa m ta swete, w ap jwenn avè m kanmenm. Ou mèt met plis sekirite avè w. Ayè de twa ti grapyay m wè gen avè w patnè CAS la, a yo pa ka kenbe. Met plis sekirite avè w. Paske w konnen mwen m renmen kout bal, met plis sekirite. Paske m pa ka nèk parèt m pral touye yon moun pou m pa jwenn afwontman. M ap fè w repons, m ap fè w bay, m ap fè w bay ti granmoun yo respè, m ap fè w bay kokobe respè. E pa Kris la pa anyen. Ou tande? Kris la e rich li vin rich li menm. W ap wè tout kòb sa yo Kris la ap fè a, pa gen sòlda l ki konnen. W ap wè moun ki konnen gran sòlda e bann ti myèl frè l la, ansanm avèk yon seri de nèg ki konn kòb la. Ti sòlda pa konn anyen. Sèl sa yo wè Kris la ap goumen. Yo panse kòmsi se pou granmesi. Olye yo bay nèg ou yo kòb pou yo achte wonm, pou yo vin goumen, pou yo achte Florida pou yo vin goumen, pou yo vin mouri. Sa k fè w pa t fè yon lòt bagay ak kòb sa pito? An kounya yo voye w devan kounya vin fè pèp twazyèm nan mal alèz, Chris. Bon, pandan w ap di w pa vòlè, ou chonje lè Ti Kikin te konn ap kraze lari fè kòb, ou chonje lan klèb ou anlè a li te konn al separe kòb? E lan klèb anlè a, e lan klèb ou anlè a, li te konn al konte kòb la? W ap jwenn kòb ba w? Ou chonje lè Tèt Kale tou? E avè w l te konn di l? Kounya la, kòm Ti Lapli, lè Ti Lapli fè zak li, li pa ba w ladan. Li pa pot kòb la ba w, menm jan a Ti Kikin. Ti Lapli pa bon. Ti Lapli pa bon. W ap toujou di Ti Lapli kidnapè. Men sèl sa mwen m a Ti Lapli m toujou met kran. E pa sèl mwen m a Ti Lapli. Kòm e pa lòt chèf yo k ap, e pa lòt chèf yo kòmsi k ap pale. Wè m pa bezwen site non lòt chèf yo. Nou konn non chèf yo deja. Nou konn non jeneral yo deja. Wi. W ap wè nou menm nou kanpe, oke tèl zak fèt, w wè nou kanpe n di wi e nou k fè tèl zak. Ou menm sa k fè w rize konsa? Direktè paryaj pa m nan. Wi m kwè sa e misye ou voye Jid touye l. Kounya la, menm moun paryaj pa m sa yo, m pa konnen si yo konnen yo pa konnen, yo ban w pakèt biwo. Ebyen moun paryaj pa m yo, si n renmen kòb nou an, si n renmen kòb nou an, fè m pa wè biwo sa yo nan zòn nan menm. Fè m pa wè biwo sa yo nan zòn nan menm. Moun Foutamara, anpil eskiz wi. M tou anonse n sa, m ap vin nan bò a wi. Wè, m ap fè misye kite trèt. Misye yon mawozo l ye. Li nan ti bwa, pandan l nan tèt mòn nan, e koulèv li te konn wè, ti zwazo anni pye, zandolit. Ti Lapli kite mawozo a desann nan vil la, kounye a l vin wè machin, li tou panse l eklere, li tou bon, li tou ret nan Matisan ap bay moun pwoblèm. Li tou panse kounye a la, li vin wè kòmsi fò l pran 1, kounye a, fò l pran 1, fò l pran tout twazyèm nan. Li vin wè bèl machin, wè sa m di w la, mawozo a e koulèv li te konn al, li te konn ap wè anlè a. Gad sa, ou wè vòys m fè a? Ou pa wè apèl konferans ki pibliye? E mwen k pibliye l menm, m fè espre m pibliye l. Ou konn sa k fè m pibliye l? Pou moun yo ka tande. Ezekyèl, Babekyou, Iska, Mikanò, k ap di Krisla poze. Ou wè sa k fè m fè l wi? Paske m gentan konnen Krisla e chèf li ye. Wi e chèf Krisla ye. Oh oh, nèg Kris yo ap goumen nan blennde avè nou. Yo vide yon nèg maten nan gè a e, cha e. M gon sèl moun ki mouri. Yo tiye yon sòlda m mwen. Wè, cha k vide l atè. Cha k vide l atè, wè, nèg ti bwa yo anndan cha. M bezwen konnen ki pati lan leta ki bay, ki gen, ki bay Krisla aksè a cha sa yo lan Matisan. Ou wè m pa pot boure sou cha. Depi nou la n ap bay bandi cha, n ap bay nèg sa yo cha. Depi m pran l, m ap fè zak avè l wi. Depi m pran cha a, ou wè gen zam m poko janm itilize. Wè, w ap wè M60 m gen la a m poko janm itilize. Sa fè m poko janm itilize l, paske mi yo pa bon lò l bò a, m gen dwa ap tire, bal antre nan mi, al pran malerèz anndan kay. Wè, bal al pran malerèz anndan kay. Ou wè depi n kite m pran yo, ou wè cha sa yo, depi e konsa n ap fè l. Nou pa voye lòt kò polis, lòt kò polis lan twazyèm nan. Paske mwen menm, m pa lan kont a polis, men sèl sa m konnen e bandi m ye. Lapolis toujou gen kont avè m. Wè, men m ta swete n voye lòt kò polis si n ap voye nan twazyèm nan. Ti vòlè sa yo mwen voye nan twazyèm nan ap bay Krisla moute cha, lè m fizye yo piga m tande teyat. Wi, lè m fizye yo, piga m tande teyat. E depi n kite m pran cha, lan stil sa, kote bandi ap moute sou li, ou wè bank yo, m pa konnen, bank nou gen Ayiti yo, retire yo al voye yo nan lòt peyi. M ap kase tout bank nèt. Epi m ap kraze prizon avè l. Fò n bay, fò n bay respè. Lè m di fò n bay respè a, 2 bandi ap goumen lapolis, oke. Si w ap kite bandi yo len touye lòt, kite yo pou len touye lòt. Oubyen tou si w ap antre, ou konnen, w ap voye bal dèyè nèg Tibwa, w ap voye bal dèyè nèg Vilaj, oke. On nèg vini, w apiye l anba Krisla, nèg Kris yo ap pran abri, ap pran abri dèyè cha. Hum. Kris, gad sa w fè pèp twazyèm nan. Poukisa w leve gè sa Kris? Gad valè moun ki mouri sou konsyans ou. Gad valè moun ki mouri sou konsyans ou. Wa ale chen. Ok. Nou mèt poze nou. M ap moutre yon bagay. M ap moutre yon bagay tande. M ap moutre w bagay. Vale chenn nan. Poze w. M ap moutre w bagay. Wè, m ap fè w kite trèt. Ou twò trèt. Nan bandi e misye k pi trèt. Nan nèg k ap kenbe zam ilegal. Misye k pi trèt. Wè, misye k pi trèt. Wè, pandan misye ap pale. Pandan misye ap pale. Ansanm a nèg yo, l ap di nèg yo oke wi, li pral fè nèg li yo poze, epi bal ap voye. M pral ban nou egzanp, yon bagay ki pase. Pandan apèl konferans ap fèt, Ezekyèl ap pale ansanm avèk Kris la. Li fin pale ak Kris la. Kounye a l ap pale a Ti Lapli. Lè misye ap pale a Ti Lapli a, kòmsi l deplase, li fè, li jwenn avè yo menm wi. Pandan Ezekyèl ap pale a Ti Lapli konsa, kounye a, li bò kot Ti Lapli a, l ap pale a Kris la nan telefòn. Li di Kris la, fò gè a poze bagay sa yo. Kris di gè a poze, pa gen nèg li k ap tire. On bal tou frape bò tèt Ezekyèl, faw! Nou tande? Pandan tout nèg Jenèf, Babekyou rele l. Ou wè avan gè sa kòmanse, gen nenpòt 150 apèl konferans ki fèt. Tout nèg Jenèf di misye non. Li menm li di wi e kòb la l wè. Toto, byen jwe Toto. Byen jwe wi. Byen jwe. Nou konn sa k 5 segond lan. Nou pa nou genlè pa konprann mo 5 segond lan. Nan 5 segond tout bagay fèt. Pandan Kris la pa t vle bay 1 an, Ebyen Ti Lapli pran 1 an nan men l, li pa te bay li nan dyalòg, Ti Lapli pran 7 nan men l, Ti Lapli pran 2 4 nan men l, ki bò ankò? Ah, m pa konn non zòt nan lè sa yo. Epi, li genlè panse, e Ti Lapli m ta pral bay ranfò. Non monchè, mwen menm a Ti Lapli twò pwisan pou n goumen menm kote. Nou twò pwisan pou n goumen menm kote. M di Ti Lapli, pran bò anlè a, men m lage m lan bò anba. Monchè, m te di m potko mete pye m atè. M te di nou sa. Ebyen, epa djaz la met pye l atè. Chak fwa w konn kouri konsa. Menm lè w t ap pale, lè w pa t vle bay 1 an, m panse ou t ap kanpe. Men ou ka al nan konkou kous wi. Si gon konkou k ap fèt, ou ka al ladan pou kous wi. Nèg ki pi konn kouri. O wi. Pou jan m wè w konn kouri mwen menm, tonnè boule m. Ou ka al nan konpetisyon. Ou ka reprezante Ayiti. Konsa w konn kouri. Ok, voice sa m fè l pou moun yo ka konprann reyalite a. Ou tande? M tande yo di gen lòt baz ki bann ranfò, tande zòn bay 400 mawozo. Nou poko gen zòn ki bann ranfò. Nou poko gen zòn ki bann ranfò. An an. Wè, nou poko gen zòn ki bann ranfò. Ti Lapli k ap goumen pou kont li, m ap goumen pou kont mwen. Wè. Nou tande? Pèp twazyèm nan. Kyèt. Sa k fè m pa tou mande nou. Sa k fè m pa tou mande, sa k fè m pa tou mande nou pou n tounen lakay nou la? E paske gen, paske depi n ap antre, ou gen dwa wè blende a tire dèyè nou. Paske yè m wè sa. Wè, yè m wè sa, wi. Yè m wè chak lè n ap antre, m wè cha a tire. Li vide, li vide n atè, ou konnen nèg Chris yo k anndan l. Li vide n atè pou yo ka di e 5 segond. Bondye, pèp twazyèm nan, pèp Fontamara, yo konnen Kris la k kraze lapè a menm wi. E nèg a zam wi e Kris, yo genlè pa vle pale. Yo konnen yo k kraze lapè a menm wi. E, yo konnen yo k kraze lapè a menm wi. Epi, m tande gon grap polisye Kafou. E kòmsi m tande yo di, yo pap, yo pa, e swa gen polisye k ap vin bay Kris la ranfò. Moun Kafou, humm, m konnen n s on pèp ki renmen plezi. Bay polisye sa yo konsèy. Èvè moun ki bay Kris la ranfò, li, m ap, m ap, m ap frape l. M ap frape l. Èvè moun ki bay Kris la ranfò, m ap frape l. Èvè moun ki bay Kris la ranfò, m ap frape l. Wi, m ap frape l, m ap vide atè. Wi, y ap fè w kite trèt. Polisye Kafou sa yo. M tande, m pa, an mwen, ki non yo te di m? Yo te ban m 2 non, wi. Ah, m pa kenbe non bagay grapyay nan tèt mwen. Depi polisye k ap tripa bandi, k ap pran pòz vin ede bandi goumen, m pa sonje non grapyay sa yo. Men n mèt poze n. Nou konn sa k 5 segond lan? Kòm e sou lòd Kris la n ye, nou wè papa nou ap vole kouri. L ap rele nou bagay. Ou wè misye? Ou wè se pat pou pèp la, lè konsa m te fè l moute nan ti bwa lontan. Lè m di w nan ti bwa, l gentan nan ti bwa deja wi. M t ap gentan pran tout Fontamara. M pa vle twòp moun viktim. M pa vle twòp moun viktim. E n mèt poze l. Kris, m ap fè w kite trèt. Ou wè m, ou wè, ou wè tout vole m ap vole, tout kouri m ap kouri m ap pwolonje a. M ap pran zòn nan. E ou m bezwen jwenn wi, pou m fout w yon piki. M gon piki nan valiz mwen pou ou, pou m retire vye san nan ou. San trèt la. M gon piki, m wè. M gon piki m ap ba w pou m retire vye viris la nan san w. Trèt. W ap fè moun touye moun pou ou, men direktè Paryaj pa m nan w te touye l, ou voye touye l, kounye a la ou gen Paryaj pa m, moun Paryaj pa m yo, m ap montre nou yon bagay. Ou wè moun, ou wè Paryaj pa m yo, ou wè depi n pa, ou wè depi nou kite Paryaj pa m sa yo fonksyone nan kwen an, m pral nan kè, m pral nan kè baz Paryaj pa m nan. M ap montre nou yon bagay. M ap boule l plat. M ap boule l plat, m ap fizye moun. Ay di misye twò li twò alèz nan vil la. E twò li twò alèz nan vil la. Pandan e Bondye k kale misye. Pandan chak jou misye legliz wi. Chak jou misye legliz wi. Bondye kale w. Bondye wè kòmsi pou yon moun legliz ou ye, Bondye ap pran pòz moun legliz ou, epi pou l wè w trèt konsa. Li kale w. Li kale w. Wè. Epi m pap di m ap tann ou non. Tann mwen, Kris. Si m di w konsa, m ap tann ou. Zòn, sa vle di kote m ye a, se e ou k ap vin atake m. Tann mwen. Tann mwen. M poko bout. Pwent mwen poko, kote pou pwent mwen rive a, l poko janm rive la. Mawozo. Babekyou pale w, nèg Jenèf pale w, ou pa tande yo? Gad, gad jan nèg, gad jan nèg bagay mesye. Ou menm Gonzag, oubyen Gonzad. Vye non sa, ou konnen vye non sa yo m pa bagay yo. Depi sou non ou gentan pa bon moun. Toto, CAS. Ou menm depite a k ap vin pran pòz kòmsi ou pa konn anyen an. Ou pa konn anyen? Lè m fizye w, lè m fizye w, paske w ap bay bandi kòb, vin goumen a bandi, w a konprann. Depi e konsa m fizye nou, leta p ap di anyen non. Bon e bandi k ap goumen a bandi. E pa bandi n ye tou? Depi m fizye nou, m di w konsa, leta al verifye, men m gon machin polis nan men m. Wè. Vilaj la dedye a gravin gon machin polis nan men yo laboul. Mande polis yo si yo al cheke. Genlè e pa bon machin polis li ye. On machin polis avèk lans gaz. Men laboul la nan men nèg, yeah, nan men nèg Mati Lapli yo, men laboul la. Ki an fè sa pa pale sou radyo. Gon gwoup polis k ap fè dil. Bako polis la pèdi, yo pa banm bagay. Men laboul la. Wè, Toto, poze w anlè a Toto. Ou chwe m te di m poko met pye m atè nan twazyèm nan? Nou chwe m te di m poko met pye m atè nan twazyèm nan? Piga lè m met pye m atè laboul pou m tande rèl. Piga lè m met pye m atè pou m tande rèl. Wi, pou m tande rèl. Pou m fè w pran mòn menm jan a vòlè parèy ou a, w ap bay kòb la. Pou m fè w pran mòn menm jan avè l. Wè. M ap fè n fizye m tande. Ou konn sa k fè m di m ap fè n fizye m paske m pral jwenn nou. Bon, m mete nou menm jan kòmsi alye m nou ye. M konsidere nou kòm alye m. M ap vin jwenn nou. M ap vin wè nou. M ap vin fè ti dyalòg avè n. Wè. Krisla e nèg ki pi trèt. Pi trèt. Misye ap voye nèg li yo kraze lari pou li. E, kraze lari pou li, epi l ap pran pòz li pa vòlè. L ap pran pòz li pa vòlè. L ap pran pòz li pa vòlè. Ou wè vòys sa m fè l, li dire an mwen. Li gentan nan 17 segond la, ok m ap pale toujou. Paske fò m fè moun yo konprann. Moun twazyèm yo, sa k fè m poko fè n tounen lakay nou? M pa vle n viktim, men se pou mwen, nou mèt tounen. M pase tout nèg mwen lòd, piga yo kòmsi voye bal. Paske ti vòlè yo gentan vole, piga yo voye bal sou moun k ap antre. M gentan pale tout moun mwen yo. M mande n anpil eskiz moun twazyèm nan. M mande n anpil eskiz. E Kris la ap fè tout sa. Gade n pral kouri sou 1 an lapè. Ti vòlè a al kraze lapè a wi. Ti vòlè a kraze lapè a wi. Wi. Ou wè cha fizo nèg pou mwen. E pa cha non. Yo, bon. E cha, e kwè anndan cha l te ye. Menm ke nèg ti bwa anndan cha. Cha fizo nèg pou mwen. Ou wè cha fizo sòlda m. Ok. Nou fizo sòlda m. Nou melanje a ti bwa, nou fizo sòlda m. Nou vide sòlda m atè. Ok. Leta. Gwoup polis ki Matisan. Yon konsèy, retire yo. Nou pa retire yo nan Matisan pou n voye lòt kò, lòt bon kò ki pa gen bò. Bagay la lèd nan Matisan wi. E de konn de l ye wi. E de konn de l ye nan Matisan wi. Lè m di w de konn de a, kòmsi menm ke Krisla jwenn lòt ti ranfò. Menm ke Krisla jwenn lòt ti ranfò. E de konn de l ye wi. Polis yo ansanm avèk E pa lè m di polis yo. Nou konnen tout polis pa ka ladan, fò fè esepsyon. Krisla gen 3 cha blende avè l Matisan kòm ranfò wi. E de konn de l ye wi. Vilaj a Gran Ravin fas 3 cha blende a Tibwa wi. Plis m tande l ap mande nèg anba isi ranfò, nèg Kafou. Gen lòt nèg ankò wi. M tande l ap mande ranfò. M ap mennen ankèt pou m wè kiyès ki ba w ranfò. M ap moutre moun nan sa k 5 segond lan. Nou konn sa k 5 segond lan? Nan 5 segond tout bagay fèt. Nan 5 segond moun ki ba w ranfò a gad e tande l tande, pandan l ba w ranfò, pandan l ap ba w ranfò wi, li tande lakay li ap boule. Bon ok. Moun yo e sa m te bezwen fè, e sa m te bezwen fè nou konprann e m ale. E sa m te bezwen fè nou konprann. Wè, e sa m te bezwen fè nou konprann. Kris la kraze lapè a wi. Lapè nou pral genyen nan pandan tout moun ap fonksyone nòmal nan Matisan an, pa gen inosan k viktim nan, Kris la kraze lapè a wi. Oh! Tonnè boule m. Yo te konn di m bandi trèt. E jodi a m wè bandi trèt. Oh! Sa vle di, sa misye fè Jenèf la kòmsi nèg yo di l poze l pa poze a. E kòmsi mwen menm ki pral fè yon bagay, nèg Vilaj de Dye oubyen Manno ki pral fè yon bagay, Ti Lapli a Bougòy ak Bray ap pale ansanm avè nou, nou pa tande. Nou gen pa konprann. Egzanp, pandan Ti Lapli pral fè yon bagay, m pale avè l li pa tande. Oubyen pandan m pral fè yon bagay, Ti Lapli pale avè m m pa tande. E menm jan an wi. Wè. Pa di anyen. Wè M 60 yo, m poko tire avè yo. Pou malerèz yo. M 60 yo m konn kote m pral tire avè yo. Ou wè te file, M 60 yo m konn kote m pral tire avè yo. M 60 yo m konn kote m pral tire avè yo tande. M ap fè n bay moun respè. M ap fè w kite trèt. Ou wè mwen ma Ti Lapli. Bon m ba w bagay. Mwen ma Ti Lapli e zakè n ye. Lè m di w zakè n ye a, m toujou di sa. W ap wè n kòmsi n chwazi poze sou zak. Kounye a, si te gen zak ki te kontinye fèt, kidnapin te kontinye fèt, ou t ap di e pou kidnapin ou nan djèl avè nou. Ou pa ka di sa kounye a. Bon, bon, o, o. Bon, vilaj a Gran Ravin poze. Vilaj a Gran Ravin pa fè zak. Kounye a ou pa ka pran agiman sa. Wè, ou pa ka vin a sa. Kounye a sa w pral di? Sa w pral di pèp la la? Kounye a w pral di konsa nou ka atake w? Enhen, ou pral di nou ka atake w? Ou wè mwen menm m tèlman gen kran. Ou wè nèg Jenèf yo, si w wè yo pa kanpe sou radyo, yo di w, yo di w, yo di w pa gen rezon. E paske yo pa vle kreye, yo pa vle kreye kòmsi konfli wi. Wè, yo pa vle kòmsi pou al gon lòt zen ankò wi. Ki fè nèg yo pa kanpe yo pa di w antò wi. Paske menm m wè nèg yo pou yo repete mo pou yo di w antò, yo pa janm repete mo pou yo di w antò. Men, men, bon, kòm nèg yo gen bon sans, m gentan konnen nèg yo konnen w antò. Paske nèg yo ap di w poze, ou pa vle poze. Wè. Ok. Mèsi. Mèsi tout moun. Wè, bal k ap pete la. Ki bò? Eske yo k ap tire a? Yo pre la toujou? Se yo k ap, talè. Moun yo m koupe vòs la. M tande yo tire. Si e ti vòlè yo k ap tire a. M pral fè yo pran mòn nèt. M pral fè yo pran mòn nèt jodi a. M ale moun yo. M ale m tande yo tire.